Bonswa, bonswa tout moun, sa k pase, sa k ap fèt? Mwen tounen back avèk yon lòt ti nouvo videyo pou nou, nou ki te konnen deja. Se mwen menm sa k tounen avèk yon lòt ti videyo pou nou ankò, and that's on period, ok? That's on period, guys. So, guys, pou tout moun ki t ap mande m tatou m te fè a, yes, m te fè yon tatou, m te di nou sa. Anpil nan nou te chok ke mwen te gaspiye, ou m te mete tout kòb sa nan yon tatou, 850 dola m kwè. Bon, mwen 250, m bay 3, m bay 6, 7, 8, ya, 850 dola pitit. Nan yon tatou. Bò bouda m, pase bouda m kwochi. Ay, ay, ay! Ou konprann mwen? So, yes. So, sa k te fè m vin deside pran tatou sa la, guys, e paske bouda a te kwochi. Bouda a te kwochi. M di nou sa deja, m pa pè di nou sa konsa, m pa pè di nou sa. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Le bouda elle est kwochi, so li te merite yon tatou, ok. M pa t di manman m anyen de tatou a, guys. Manman m te bò isit lan, wi, m pa t di l anyen. M just di manman m konsa ke m pral repoze kò m Florida. Manman m menm di konsa, ok, pitit mwen. E poutèt sa, pitit, lè w wè, se ou. Kounye a m di manman m pral repoze kò m. Imajine, si Bondye pa t avèk mwen, pitit, yon bagay te pase m lòt bò a. M te bannann wi, manman m te bannann wi. Podyab. Fò m pa fè sa wi. Wi guys, so, yes, m t al Florida, tatou Goddess ki fèt, tatou Guerlou yo, se nan men mwen te ale tou, ok? Originally, m te bezwen, I don't know, e pa original tatou a sa te, ok? M te bezwen yon ti tatou sou thighs mwen, and then to some extent, m te bezwen pou l te kouvri dèyè m tou. Men, jan tatou sa vin egzajere tout bò bouda m nan, I didn't anticipate it, ok, for that. So, mwen t al Florida pou tatou an, mwen fè de, m ap mete ti videyo pou nou oubyen ti foto pou nou anlè a. Mwen fè 2 jou back to back, m ap pran doulè. M ap pran doulè. Mwen te achte numbing cream. Numbing cream m te achte originally, li pa t vini. So, m achte yon dezyèm numbing cream. Premye jou an m ale, mwen waste numbing cream nan. I took a whole bottle of numbing cream, mwen numb pye m nèt. Sa e premye jou an m ale a. Nou pa t fè tatou a premye jou a. So, boutèy cream sa, mwen te pèdi l. M te achte 3 boutèy cream pou 90 dola plis shipping san konbyen dola. So, m pèdi numbing cream, m pèdi numbing cream sa. And then the next morning, fò m te al dèyè l nan airport lan, paske li te vin avèk mwen tou. And then thank God she was there. N ale ankò, nou fin al dòmi, and then n ale ankò lòt bò a, li draw the tattoo, bagay plake, li mande m si mwen renmen tatou a, m di wi. Pitit, sa te fini trè, trè, trè mal. Trè mal, sa te fini trè mal. Not only, m potko met numbing cream nan pou de konbyen tan a wa, jan yo di w mete l lan. Lè w pral fè yon tatou, guys, if you are using a numbing cream, put it in 2, 3 hours before. Ok, Guerlou te di m sa tou, wi. 2 to 3 hours before you get the tattoo, ok? That will give the cream enough time to marinate pou l numb skin nan. Paske yo konnen skin nan pral penetre avèk egwi an. So, lè n ale, guys, mwen te gentan numb kò m on ti, e pa twòp. Men, I was okay. Lè l kòmanse fè tatou an, mwen te ok. M pa t santi doulè. M t ap pale ak Guerlou, m t ap danse. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Mwen sonje. Plezi, tout bagay sa yo, bla, bla, bla. M ap voye enpe bagay pou nou anlè a. Ok? Kote sa k pral touye m nan, pitit? Chen pral manje m. Chen pral manje m kote l ap fè lyon an. M pral montre nou tatou an talè. But m ap voye yon foto anlè a pou nou ka wè jan l ye. Guys, bagay sa te tèlman fè mal. Oh my God. Lè numbing cream sa fin ale, mezanmi, m ap kriye tankou ti chen. M ap kriye tankou ti bebe. M ap kriye tankou ti bebe, tansi bagay sa fè m mal. Not only bagay la tèlman fè m mal, pitit, tatou a rive jous nan tchou kaka m. Jous nan tou bouda m tatou a rive pitit. M pa t janm konnen si tatou a rive jous la non. E lè misye ap tatou bò bouda a pitit, m wè l ap griyen bouda m. Ti John koupe sa a mwen tanpri. Koupe l pa kite m Griyen bouda m di eh eh. What you doing over there? Kisa w ap fè jous nan, w ap griyen konsa? Li di oh leaf lan, li mete on flè, on branch flè a, al antre nan tchou kaka a. Kounye a fò l griyen bouda a pou l fout egwi a ladan. Wouyy, pitit. Doulè. Doulè. Not only m al gaspiye 35 000 dola nan fè bouda, yo fout mwen yon bouda kwochi. Kounye a men m vin ankò pou m pran doulè toujou. Pito m t al fè operasyon an 1000 fwa ke m al fè yon tatou. Ou konprann mwen? Kounye a pitit, lè l ap egwi, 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 te gen moun nan chanm nan tou pitit, m pa t pè, m pè rele anmwe pou moun yo pa di, oh, gad on bòbòt pitit, ou bezwen vin fè tatou, lè fini pa kapab. Yo, it was so freaking painful. Painful as hell. Lè m wè m pa kapab ankò, nou fè yon ti break. Lè m wè m bezwen al, lè m wè m pa kapab ankò, m kouri di m bezwen al pipi. Men m toujou kite l fè yon bon session. Tankou si l kòmanse fè l avèk midi 20, m kite l bò zòn pou l stop maybe 1 è, 1 è, 1 è 10 yo. M ba l ti tan pou l fè tatou a. Dekwa ke nan demen maten tou, fò m te vini pou m te fini tatou a, paske nou ta prale nan yon jou lendi, m kwè. Ou pa mande m koze pitit. Bagay sa tèlman brile, tèlman fè m mal. Lè fini tou, lè w fin mete numbing cream nan pitit, not only ou pa ka reapply, gen numbing cream ou pa ka reapply. Sa m te wote a, I couldn't reapply it. Lè w vin remete krèm nan, lè w fin remete krèm nan nan po w gentan ouvè yo, bagay la brile anpil anpil, lè fini li pral pase egwi ankò, sa ap vin pi touye m toujou, e sa k touye m, m kwè e sa k touye m nèt lan, nan fim nan. Kounye a guys, n ale, n ale, nou retounen, nan dezyèm jou nou retounen pitit, nou pran yon ti break, non. M kwè nou te dòmi lòt bò a premye jou, dezyèm jou an, paske nou te rete, nou t al lakay nou bò zòn 5 è oubyen 6 è di maten konsa, nou t al benyen, fè bagay, fè aktivite. T al dòmi tou. Nan lòt bò a ankò guys, doulè ankò nan tchou kaka m pitit. Nou pase numbing cream nan, numbing cream nan brile m, li boule m, li boule m, li boule m, numbing cream nan tèlman boule m. Wa di s on vyann k ap kwit. Lè fini tou, li, numbing cream nan pa pran. Paske lè misye kòmanse tatou ankò pitit, e lè sa m pral mouri. Ah, m kriye pitit, m kriye. M kriye, m kriye, m kriye. Sèl kote li te, ki pa t fè m mal, se lè l rive bò kòt mwen an. Paske bò kòt mwen an, li potko manyen yo menm, menm, menm. Kounye a m kouri pase numbing cream nan bò kòt mwen, lè fini tou, m taye li, m chofe li pou l ka mache. Paske ou konnen jan bò kòt fè w mal, m te gentan konnen m ta pral bannann. So, m kouri fè sa, kounye a, lè m ap peze bò kòt mwen, m santi m pa ka pran sansasyon bò kòt mwen, kounye a m kouri di misye, moute, moute, moute. Nou fè bò kòt lan. Menm still, nou still poko fini bò kòt lan. Tatou m nan poko fini non pitit. E doulè a m pa t ka pran wi. Lè m wè m pa kapab ankò, m di misye stop. Paske l te bò zòn, pral maybe 4 in the morning. M di m pa kapab ankò pitit, m ap kriye anndan kay moun yo tankou chen. Wi, tankou chen pitit, m ap kriye, m di m pa kapab ankò, just stop it. Li stop, m gade bouda m, m wè m fè yon ti satisfè paske gen enpe flè n ap wè ki poko shade. Ok, li pa shade yo in. Kote nan li yo ankò, e pa tout nèt ki shade. Gen kote anba kòt mwen tou, li pa fini. Pitit, m pa t ka pran doulè ankò. So, all that to say is, pa al fè operasyon, ou pa gen bouda kwochi, ou pa al fè nan fè tatou. Ok? Just like moun ki al fè tummy tuck yo, yo gen yon gwo mak anba vant yo, e tatou yo fè pou yo mete, pou yo kouvri mak lan. Moun k al fè tete yo tou, yo gen yon mak anba tete yo, se tatou yo mete pou moun pa wè mak tatou a. Do yo ankò. M te sipoze al fè do m paske m gen keloids nan do m, tankou po m gen boul, po m magonmen, jan yo di l lan. Kote yo, doktè a te pike m nan, m gen, m te gen, m te fè tatou sou yo, bagay la te tèlman boule m pa t vle fè l. M te ka fè l wi paske m te gen numbing cream, oh non, numbing cream nan te fini. M te ka fè l anvan, men m pa t bezwen fè l ankò pitit. M tèlman kouri, m ale, m lase bòt mwen, m ale. Pa al fè bouda nou, kite rete a ti bouda chèch nou an, tande. Rete a ti bouda chèch nou an. Kounye a la, m pral montre nou tatou an pou nou di m si tatou sa te vo 850 dola, oubyen kijan nou wè tatou an. M ap mete yon foto just in case. YouTube pa vle m pase avèk videyo a. M pral montre nou foto bouda m pitit. Se yon bagay ki grav. M pral montre nou videyo a instead. Se yon bagay ki grav. But anyway. I'm tired. Anyway. So, m poko met anyen sou li. Sa m itilize pou tatou an, guys, se sa. Ok. Mwen mete Mad Rabbit the Tattoo Aftercare Repair. So, na fè m konnen nan ti videyo sa, guys. Si tatou sa te vo 850 dola, and then si nou ta fè yon bagay konsa, yes, mwen fou, but, you know, you just gotta do what you gotta do. You know, when your bouda is cushy, you do whatever the hell you wanna do. But guys, m ta swete nou te enjoy ti videyo sa. Pa bliye ba videyo yon like, kòmante, fè m konnen sa nou panse de tatou an, fè m konnen si nou ta fè l. And then fè m konnen tou si nou still pral fè kò nou. Paske nou pa bezwen bouda kwochi, ok? Bye, love you.